Lè ke ou pale de pèp kale je w, kisa ou vle di? Lè ke chak grenn moun ap mande pèp la pou kale je l, kisa nou vle di? Kisa sa vle di kale je? Pou moman ke mwen ap pale ansanm avèk nou la, pou sitiyasyon sa a ke nou ap travèse la, kale je vle di yon pakèt bagay pou nou. Tankou, mwen vin montre nou sa nou pa t janm wè. Atravè de sa nou wè yo, kounye a nou menm kòm pèp pou n aji. Kale je vle di yon pakèt bagay. Anpil fwa, nou konn ap tande moun yo k ap di pèp la kale je l, men menm ou menm k ap tande moun yo k ap di w kale je w la, w pa menm konprann kòman sa sa vle di kale je w. Èske se pou w ouvè je w gade moun nan je oubyen kisa sa vle di pou vre? Oubyen èske se fè nou fè kòmsi nou pa konprann? Mwen gen avèk mwen imaj sa. Ban m mete la pou nou kapab gade. Bon, oke, m panse se sifi. M panse ke ou wè ase byen. La a, se pèp la ki t ap eseye kale je l, men ki te kale je l nan move direksyon, petèt. Paske mwen menm, kisa ke mwen toujou renmen konseye yon moun? Aprann analize menm avan ke ou aji. Si pa egzanp, yo rele w, yo di w, Men manman w tonbe anba la. M konnen w gendwa pa gen moral pou panse, men li nesesè pou konnen nan ki direksyon pou kouri. Èske se pa yon pyèj? Fòk ou aprann poze kesyon, fòk ou aprann filozofe, fòk ou aprann panse. Lè ke yon moun vin di w, nan direksyon sa a w ap kouri la, li pa bon. Premye bagay ki pou vin nan tèt ou, poukisa l di m sa? Èske sa l di m lan se pou mwen l ap bon? Ak ki rezon mwen dwe kouri nan yon lòt direksyon? Ki jan de moun moun sa ye? Èske sa l vin di m yo se verite? A baz de tout kesyon sa yo, w ap kapab abouti avèk de repons. E de la, w ap konnen nan ki direksyon pou kouri. Konsidere ti videyo sa a nou sot gade la a, pèp la fou. Pèp la di men li. Pèp la di si n pa voye l ale, n ap peri. San konnen ke menm moun sa yo ki t ap di nou, ki t ap mete nou devan pou yo wè mach nou yo, Poze yo kesyon kounye a, èske peyi a ap byen mache? Se tankou m vin santi ke tout nèg sa yo, yo nan mawon. Oubyen tou, se kòmsi sa yo fin fè a se pa t anyen. Yo kanpe ap griyen dan avèk menm ti pèp sa yo foure nan touf la. Jodi an, depi nou pa jwenn rezilta nou nan semèn nan, chak dimanch se pou atis yo l ye pou nou. Vrèman, jou dimanch pa egziste ankò? Èske vrèman menm motivasyon nèg sa yo te genyen an, yo pa genyen l ankò? Petèt tou nèg sa yo pa t menm konprann poukisa yo t ap batay la. Petèt tou nèg yo pa t janm panse si prezidan an se te yon apse ke l te pete ki koz yo te jwenn dè milyon oubyen dè santèn de mil pou te fè tout sa. An nou tande avèk anpil atansyon sitwayen sa a k ap ban nou kèk ti detay nan kèk bagay ke nou menm nou te manke konprann. Tande sitwayen. Yon konba ret yon konba. Yon konba ret yon konba ret yon konba. Lè prezidan an monte, premye bagay li fè, li koupe pou 4 milya 500 milyon dola ameriken de kontra. Otomatikman, ou gen yon pati nan sektè prive a ki kòmanse planifye kijan pou yo mete l atè. E, anplis de sa, prezidan an vin manyen yon seri de dosye k ap kale mizè andedan peyi a. Donk, dosye elektrisite a, nèg yo te konn vòlè 300 milyon dola ameriken pa ane pandan 13 an, li ba w 3 milya 900 milyon dola ameriken. 2 fwa kòb Petro Caribe a ke nèg yo manje pou 4 è kouran pa ane, pa jou andedan peyi a. Dezyèm dosye ke prezidan an al manyen, l al manyen dosye konstriksyon de wout. Nèg yo te konn fè peye, m ap ba w non yo, Vorbe Fils te konn fè Leta peye 1 milyon 500 mil dola pa kilomèt. Prezidan an nan yon etid ke l fè vin montre ke menm kilomèt de wout lan a benefis ka fè 150 mil dola. Ou sonje Jean Marie Vorbe ki t al sou Scoop FM, ki t ap pase prezidan an nan betiz paske l te di sa. E tout moun vin wè ke menm wout yo konstwi, menm kalite, a 150 mil dola le kilomèt. Li vin manyen dosye pwodui petwolye a. Nèg yo t ap vòlè 3 kote nan pwodui petwolye a, omwen 450 milyon dola ameriken pa ane. Nèg yo achte gaz la a pri plat, yo vin bon mache, yo vin revann Leta a pri chè. Nan operasyon sa a, yo vòlè 40 santim pa galon, 20 milyon dola ameriken pa mwa, 240 milyon dola ameriken pa ane. Nèg yo vòlè 2 milya 400 milyon dola pèp la an dizan. Kòman yon peyi ka fè pwogrese konsa? Nan manipilasyon dola a. Chak fwa nèg yo manipile dola a de janvye, de avril a jen 2020, nèg yo devalye dola e goud lan de 28 pousan. Èske nou tande tout sa sitwayen sa pran angajman pou l di pèp ayisyen? Kounye a la, ann fè yon ti refleksyon. Èske sa l di yo se verite? Èske n ka leve yon bon jou epi nou tonbe asasinen moun san rezon, san konnen èske se vre, èske se pa vre? Men gon bagay, se kòmsi m santi depi se de nèg sa yo yon moun pale, pèp ayisyen an pa fokis sou nèg sa yo. Kontrèman ak sa kèk medya di, ak sa kèk atis di, epi pèp la, men li nan lari a. Kont kiyès? Yon nèg ki sanble avèk yo. Men se kòmsi m santi depi yo pale de nèg sa yo, pèp la fè kòmsi l pa konprann anyen. Kounya la, premye bagay. Poukisa nou pa aji jan nou te aji lè Jovenel? Yo kanpe pou yo di yon pakèt bagay petèt ki kapab verite. Ke nou pa ka konfime tou se verite. Se sa ki rele w analiz. Men jan pèp la te san moral pou l t aji sou Jovenel, m ta renmen konnen poukisa pèp la pa gen menm fòs sa, menm kouraj sa, menm konviksyon sa pou yo aji lè yo di se entèl ki fouye nou nan twou a. Èske se koulè po a nou santi ki siperyè pa rapò a nou menm? Oubyen tou nou ne pou n viv konsa sou latè? Se kòmsi nan analiz ke mwen menm mwen fè, m vin konprann ke depi nèg la nwè tèt li grenn, yon nèg cheve siwo parèt devan l li te mèt on ti bebe douzan, yo gen respè pou li. Ann fon ti rechèch byen rapid pou n wè kòman nou gen fòs sou moun ki sanble ak nou. Ann fon ti gade nan polis la. Sa se polisye yo. Sa se moun ki sanble avè nou yo. Men gon bagay nou pa konprann. Ann fon ti tounen nan lakoloni. Nan epòk sa, te gen moun nwè tankou yo, yo te afranchi yo jis pou yo te ka manipile yo pou yo kontinye maltrete lòt moun ki esklav nan jaden yo. Jodi a, esklavaj la fèt nan yon lòt fason. Yo pa afranchi moun pou maltrete moun ankò, men yo ba w opòtinite pou w vin maltrete moun. Youn nan nèg ki te milat e ki te rive prezidan Ayiti, li rele Jean Pierre Boyer. Pou Ayisyen, se te pi bon prezidan. Pou Ayisyen, se te youn nan prezidan pou jis kounya fòk se li k ta la. Wi fòk li ta la paske nou renmen lè moun ap maltrete nou, nou renmen lè moun ap peze nou di, si moun ki monte a monte pou l ban n verite, nou kont li. Tande byen kisa Bwaye te fè. Se sou gouvènman Bwaye a, daprè anpil enfòmasyon ta fè konnen, li aksepte peye dèt lendepandans pou yo kapab konnen endepandans Ayiti. Tankou nou menm son bann egare n pa konprann anyen. Nèg koulè po wouj ret nèg koulè po wouj. Nèg koulè po nwè ret nèg koulè po nwè. Paske potko genyen yon amitye vre antre nou. Nan epòk sa, misye te tou pwofite, kòm li wè l plis sanble avèk Fransè ke yon nèg tèt grenn nwè ki fèt nan peyi Dayiti. Li te pito konsidere tèt li kòm milat, e se sa l te ye, pou l te pwofite fè n peye frekansite sa nou sot fè avèk swadizan desandan moun li yo. Se sou misye ke nou arive peye dèt sa ki apovri peyi a nan nivo sa. Toussaint te vle fè bagay la yon lòt fason. Jean-Jacques Dessalines parèt li fè l brital. Èske n konnen pou moman m ap pale avè nou la, ou menm k ap gade videyo a, jan ke w renmen yon pakèt lòt moun, ou pa renmen Dessalines konsa? Èske w konnen respè ke ou bay yon pakèt lòt gran ki ekri non seri de liv distwa, ou pa bay Dessalines respè sa? Èske w konnen moun ki wetire w nan esklavaj la ou pa ba l respè sa? Le christianisme, èske nou konnen n pa bay Dessalines respè sa? Rezon k fè nou pa bay Dessalines respè sa se paske l sanble avè n. E se gras a li, malgre nan Bib Jezi a di konsa, si yon mèt tonbe bat yon esklav, li mouri anba men l, y ap pini mèt la. Pandansetan, si l mouri olandemen, yo pa gen okenn pinisyon y ap bay mèt la. Paske, se pou lajan l li te achte l. Egzòd 20, vèsè 20 a 21. Labib an men. Pandansetan nou bay Jezi respè, ki se Dye Dizrayèl, jan nou konn rele l. Pandansetan, moun ki vin fè yo pa bat nou, pa tiye nou ankò, pa vyole madanm nou, pitit nou ankò, ki ban nou libète, fè yo konnen nou kòm moun atravè lemond, premye pèp nwa. Si w tande 10 Ayisyen ap pale de Desalin, ou p ap jwenn plis ke sa. 93 pousan pèp la se kretyen. Di m nan ki legliz ou janm tande y ap pale de Desalin? Nou engra! Ki kote nou vle ale? Ebyen lè y ap pale de kale je, se moun sa yo, je yo pete akoz bagay ki rele krisyanis lan. Krisyanis lan li gen pou objektif li pou fè w rete tèt anba e aksepte viv penpòt fason ou jwenn. Gon ti chante n renmen chante. W ap chante nan solèy nan fènwa nenpòt sa k rive nou n ap kontan. Enben nan sa n ye jodi la, jodi a la, gade pou w wè èske kretyen yo pa kontan. Gade videyo sa. Di m.